Cheri! Oh oh. Manti, m pa kwè sa m wè a. Kòman papi a? Talè ban m di w. Te kwè m di w pa al fouye telefòn mwen deja? M pa al fouye telefòn nan, mesaj la k monte. E kòman w fè wè Pierre ekri m? E Pierre k di w papi cheri li fini l ap tann ou. Ban m gade mwen. Bon gade kisa? Kiyès ki Pierre? Ban m esplikasyon de Pierre lan. Ban m gade pou m wè mesaj la. Èske e pa pou mwen yo voye mesaj la? Telefòn nan pa pou ou l ye cheri. Ebyen wi, ban m gade kiyès ki ekri m nan. Bon m di w Pierre, e pa ou k te anrejistre Pierre a nan kontak ou? Ou ka ban m gade? Bon gade kisa? Bon gade kiyès ki ekri w lan, m di w kiyès ki ekri w deja, Pierre ki ekri w cheri. Ok, kounye a ou ka ban m telefòn mwen? M pa ka kenbe l pou w gade l? Ou rekòmanse a bagay sa yo ankò? Men mi cheri. Ban m esplikasyon de Pierre lan. Ou konn kiyès ki rele Pierre la? M pa konnen l non. Sa vle di se pou sa w vin fè diskisyon an la ankò? Wi. Ou pa konn kiyès ki rele Pierre la? Ou pa konnen Pierre la e patnè m nan li ye? Patnè w la pou l ap di w papi cheri? Li ka bliye li ekri papi. Se toujou ap fè tout kokorat sa yo, ou pa konnen misye renmen fè tout kokorat sa yo. Anpi kou w pran m pou makak. Kale grenn fig foure nan bouch mwen fini. Talè, èske w pa konn misye byen? M konn misye wi. Ok, ou pa konnen l renmen fè trip sa yo? Anben fò m veye w wi. Kòman fò w veye m nan? Pou Pierre ap di w papi cheri, pa vre? Ban m ekri l, ok. Epi, ban m di w yon bagay. Ou sonje sa m te di w deja? Sa w te di m? Sispann fouye telefòn mwen. M pa fouye telefòn ou, se ou k kite l nan men m. Èske w konnen sa se yon mank de konfyans li ye? Mank de konfyans nan kisa? Ou pa fè m konfyans. Si w ret la w plede fouye telefòn mwen, sèke w pa fè m konfyans. M pa al nan telefòn ou, se ou k ban m kenbe l epi Wi, m ba w kenbe l, èske m te di w al fouye telefòn mwen?